pase la, zanmi? Pa gen la. Anfòm. Wè chita bò pòt ou men sa k pase? Ou wè nan vi a, men, si lajan te konn fè moun byen viv bagay sa yo, petèt ou te ka ap byen viv. Lajan pa twò enpòtan nan vi m. Paske ban m di w, pandan ke fi a fin fè m tenten sa, fi pale m mal, kòmsi ap fè moun pale mal. Monchè Joe, ban m di w yon bagay. M ap di w yon bagay. Se nèg pa m ou ye, se pa paske w gen lajan pase m pou w ka konprann m pa te ka ba w yon konsèy. Ou te kenbe madanm ou nan men avèk ti bredjenn nan? Ou te kenbe l nan men anndan chanm kay avè l, se w vann madanm ou? Non, m pa t kwaze. Joe. Ou gason tou, yon fanm ou ba l tout sa l bezwen monchè. Joe, ou konn sa k rele akizasyon an, Joe? Ban m di w yon bagay, ou wè madanm ou, Joe? Madanm ou se yon bon fanm. Ah, monchè. Tout moun konn madanm, konnen fi a se yon madanm gran bòs li ye. Yo konnen se madanm, yo konnen w chaje biznis, se madanm Joe yo rele nan tout lari a. M voye kèk zanmi m al koze avèk madanm ou pou m wè sa yo di a si se vre. M pa konn nèg m voye al koze ak madanm ou ki bon non. Manmzèl pa janm retire bag la nan dwèt li non Joe. Ou serye? Bag la w te antre anndan legliz ou ba li a, li pa janm retire l nan dwèt li non. Alò se yon fanm konsa w di ki pa bon fanm nan. Fanm k ap chache w menm si yo marye aprè 2 mwa 3 mwa yo retire bag la nan dwèt yo wi Joe. Ou pa konn bag la senpleman ka fè yon jenn gason pè avanse sou li paske ou gentan wè se yon manman marye li ye, se yon madanm marye li ye. Li pa janm retire bag la non. Kounye a, ou pa kenbe fi a nan men, ou just koute moun k ap pale di madanm ou pa bon, ou just fout fanm nan deyò, l ap dòmi nan lari kounye a lè bagay tout jenn gason moun ap panse mal de li, kalkile mal de li, ou just kite fi a san ke w pa gon prèv. Menm ou pandan l nan sitiyasyon la, menm ofri l lajan l pa pran l non. Sèl ou menm ki di m sa isit la men petèt vre fi a ka pa yon move fi vre men mwen menm jan m Ou pa ka just kite yon fi pou pawòl yap di nan bouch ou pa kenbe fi a nan men se marye ou te marye ak fi a man. Monchè m konseye w tounen ak chache jwenn ak fi a tounen ak madanm ou tande man. Monchè ou di m yon bon bagay. M te sa m di w? Monchè m gen sa kenbe nan men w m konnen w konn bwè ti byè w bwè ti gròg ou men. Bon banm di w bagay m pa vin pale avè w pou banm kòb non e pa pou lajan m vin pale avè w non. Monchè. M vin pale avè w paske m wè pwoblèm madanm ou. Madanm nan soufri yon bò, e si m pa manti, w ap soufri yon bò tou paske m pa kwè w ap soufri yon bò. Monchè tounen ak madanm ou. Monchè pandan w di sa la, m pral pran de byè. Mèsi anpil. Mèsi anpil papa. Fòk nou toujou pale menm. M toujou dezabonize, m toujou la menm, jis vin la menm. M apresye sa anpil menm. Monchè. Monchè, Jere pa tande men. Tounen ak madanm ou. Monchè, se lè w gen prèv nan men. Ou wè lè w ap byen viv ak madanm ou, moun sou katye, moun alantou, moun k ap ki konn afè nou yo pa ta renmen nou byen viv non. Pa gen pwoblèm. Ou fin pale. Mèsi anpil menn. Monchè, jere madanm ou menn. Chache ki kote w ye, chache kote w wè. Paske m pa ta renmen w kite madanm ou ap dòmi la. Madanm nan twò bon pou ou menn. Oke zanmi. Anpil sans. Love a boy la. IMCS, Magneto, VJ, PPC, MSMS, yes. Anfòm. M gen sipriz pou ou. Eh wi, ki lajan mwen? Lajan? Wi. Sipriz m gen pou ou la plis ke lajan. Eh wi. Si se kòb m ba w, ou ta pito remèt mwen kòb la pou sa m fè pou ou a la. Eh wi, si m t ap remèt ou kòb la, cheri. E fanm ou ye yo kale, ou te ka pa remèt lajan wi. Sa w konn m sot fè pou ou la? M fikse tout pwoblèm ou. Kot Joe a m soti la? Sa w di m la? Oh! M konvenk Joe. Tèlman byen pale ak misye, misye ban m 10 dola. Sa w di m la? Oh! Je w chèch, ou pran kòb la. Konsèy m ap ba w, anplwaye yon estrateji pou w al kot misye, paske misye prè pou l tounen avè w. Men, sa w tann m kote w la la pou m ta tou ale wi. Ki vizaj ou wè misye ba w ki fè w di m tout bagay deja rezoud? Cheri, m pa bezwen fè plis pale anpil. M di w m konvenk li. M pa nan bezwen plis repetisyon, ou konn se gason m ye monchè. M di w m konvenk misye. M tèlman konvenk misye, m di w misye peye m. Lotrejou m al lòt bò a la. Misye pa de dega l ap fè ansanm avè m. Apa misye di m ou kraze zafè l an ou. Tout sa m di l, m di l pou l ban m kle a, l pa vle. Jiskaske m santi m nève, l gon fanm, ou fanm nan rele epi li fè m tande vwa fanm nan. M gon ray ki pran m. M monte anlè a monchè. Sa w di m la konpli misye? Ou wè, li lakay li aktyèlman la, li pa nan travay. Gade, ou wè, an soto la, tou ale. Non, m p ap ka rete menm. Gade, gade, non, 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 m gen bagay pou m di w tou, a kondisyon. M fè w tounen ak nèg ou, e pa paske m enbesil non. Non. Pa pran m pou egare. M poko, bagay poko fèt epi w ap ban m, oh, oh. Non, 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 ou poko konn sa m pral di w. M pa vle w konprann se tou mwen bouche. M konnen w renmen mari w, men w ap mache dòmi deyò, sa fè mal. E mwen menm tou m vle w konprann tou, se pa mete m te mete w deyò lakay la. E ou konn nèg la e zanmi m li ye, m pa vle misye gen kontwòl ke m plas ak madanm li. Èske w konprann? M jere w. M pale ak misye, misye ap tounen avè w. Men a kondisyon m pa vle pou ou kite m atè. M vle pou w toujou lage yon bagay nan men m. Paske m pa kache de di w monchè, ou dous. Men tann mwen, e tout ras ou konsa. Ou wè sa k fè misye, ou vin bay, w al bay misye pawòl ki fè l pran w. Men nou dous anpil, ou dous anpil wi. Cheri, ban m ale anvan misye chanje ide. M pral pull up sou misye la. Ok, wè, wè, kou w ap rive m ap rele w. Ale m ap rele w. Tande, a kondisyon. Ah, sa w gon pale konsa. Non, m pa vle pou w konprann paske m fè w tounen ak nèg la epi mwen pou w lage m atè. Bon, gade, depi tout bagay pase byen. Gade, w ap manje lè w vle, w bwè lè w vle. Pa gen pwoblèm, baby, pa gen pwoblèm. M deja òganize w. Ale, pa gen pwoblèm. M ap rele w kou w rive, tande. Ok. We're always gonna be together. Believe me, babe, this love's forever. Yes, we can make it through a stormy weather. It only get better now. You don't want us to be, but it don't matter. Non, m poko, e lakay li a m prale la, m prèske rive, e kòmsi devan pòt la m ye la wi. Wi, m prèske. Wi, m ap fè sa, m ap fè sa. Men ou pa bezwen plede rele m non, paske m deja rive. Depi misye tounen, depi misye tounen avè m, m ap ba w ti sèvis ou detanzantan. Yeah, ebyen ok. E mwen k ap rele w. Lè fini e mwen k ap rele w. Ou pa bezwen rele m. M a rele w, m a rele w. Ok, bye bye. Sa k gen la? Tanpri cheri, ban m di w. Ban m di w cheri, sa w genyen menm? Cheri, poukisa w fè sa? Ban m sans ou, cheri. Ban m di w, lòt jou te nan konsa konsa w ye. Mezanmi cheri, ou pa kenbe m nan men, cheri. M ap soufri, cheri, pa fè sa. Sa vle di, ban m di w, ban m di w, depi lè w pa avè m, nou pa nan kay la, ou pa janm kouche avèk timoun? Mezanmi cheri, ak ki kè pou m ta fè yon bagay konsa, cheri, ou wè? M pa janm retire sa nan men m non cheri. Sa wè jan pèp ayisyen tripotay mesye. M respekte w cheri poukisa w fè sa cheri. Sa wè jan ayisyen tripotay mesye. Non cheri. Cheri ban m di w, ou konnen kòmsi m fache ban m di w, m te gentan pa ban m di w cheri, cheri ban m di w, m pa di m ba l di konsa m pa gen espwa m ka kòmsi jis tounen ansanm avè w non. Men cheri m te gentan pale moun lakay mwen mal kòmsi a tout fanmi m te gentan pale w mal, m pa pale m tounen avè w vit konsa. E pa li mwen ye cheri, m gen san k ap koule nan venn mwen mezanmi. Oh cheri. Men lè ou mèt ale, m ap rele w nan telefòn cheri, dakò? Sa vle di. Mwen jis dakò cheri. M ap rele w lè pou m vini. M ap rele w lè pou m vini. Ale, nou mèt ale cheri. Je t'aime chérie, mwen renmen w baby. Mwen renmen w, mwen renmen w cheri. Dakò baby, dakò cheri. Ou mèt ale, ou mèt ale m ap rele w. M ap vin chache w cheri, ale. M gon bagay m ap regle lakay la la cheri. Ou wè jan m sou la? Sa pou ta fè, jis ale m ap rele w, dakò? M ap jis rele w. M ap rele w. M ap ale, m ap ale cheri. Dakò. Ale, ale cheri, m ap ale. Pa kite.